y'all? It's your girl Gita and I'm back avèk yon lòt videyo. Mwen back avèk yon lòt videyo ankò. Jodi a, guess Gita, kisa Gita vin fè la? Mwen vin pale de giveaway ke Gito t ap fè an. Nou sonje giveaway Gita t ap fè an, right? Ok, giveaway sa li bout. Kòman mwen di li bout lan? Paske mwen te mande, tarif mwen te mande pou subscribe lan, mwen genyen l depase. Thank you, m apresye sa. But mwen vin bay kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm, kiyès ki twazyèm nan giveaway Gito a. Sorry si ke ou pa t konnen giveaway Gito lan, but Gito fè giveaway lan. E gon lòt giveaway ki nan wout ankò k ap pi gwo ke sa, serye. M ta swete ou menm ou patisipe ladan l. Kisa w ap fè? Nan giveaway sa, w ap voye moun subscribe channel Gito a. Tarif sa ke m ap mande nou an, fòk ke mwen genyen l, menm jan a 10K lan, fòk mwen genyen l pou m ka fè nou kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm, kiyès ki twazyèm. Paske 3 moun m ap toujou pran, premye, dezyèm, twazyèm. 3 moun sa yo, m pral montre nou non moun yo, m p ap montre nou non moun yo kounye a non. Men m ap montre nou papye a, m ekri non moun yo ladan l. Men papye a, sa se premye, sa se dezyèm, sa se twazyèm moun nan. Nou pral wè kiyès ki gen ki premye, nou pral wè kiyès ki dezyèm e moun ki twazyèm, ok? Mwen vrèman kontan pou nou 3 moun sa yo ki genyen nan giveaway lan, ok? M pa konnen nou, but m apresye sa. Thank you guys, thank you so much, ok? Mwen panse ke ap gen lòt giveaway, ap gen plis bagay toujou. Ki toujou voye moun subscribe channel Gito an. E m pral pale, m pral fè yon lòt videyo pou m pale de giveaway sa Gito ap fè ankò a. Se pa sou videyo sa non, sou yon lòt videyo. Rete branche pou lòt videyo a. Ok. Mwen ap remèsye tout moun ki te patisipe nan giveaway Gito a. Even though pa rive nan twazyèm, even though pa rive nan dezyèm, ni premye, ou pral travay di kounya pou ka fè patisipe, pou ka patisipe nan lòt giveaway lan, pou ka nan plas moun sa yo tou. Paske mwen menm mwen, si yon moun ta fè giveaway, e premye m t ap chache, fò m premye. Ou pa ta renmen premye tou? Sa w ap fè? W ap voye moun subscribe channel Gito a. Ok. But, m pral montre nou, please, avan mwen montre nou non moun sa yo. 3 non moun sa yo mwen pral site la, m ap montre nou nan kamera lan, please guys. 3 non moun sa yo, ale text mwen nan Instagram, please. M ta swete okenn moun al fè fo paj, but m konn moun sa yo. M konn 3 moun sa yo. Ale text mwen sou Instagram private, text mwen sou Instagram, text mwen, please, m ap reponn nou, please, text Gito sou Instagram. Nou konn Instagram mwen deja, text mwen pou m ka voye bagay lan pou nou, pou nou ka di m, you know. Apre sa, m pa bezwen fè videyo pou m al di men pou ki moun te voye l, men this. M ap di sa k fè mwen make non yo nan papye pou mwen ka montre nou non moun ki genyen, you know. Pou m ka montre non moun ki genyen yo. Ok, m pral pati, m pral pati pou premye non an. M pral pati pou premye non an ke ki genyen gwo kòb la. Sa se non moun nan. M pral pati pou premye non moun ki genyen nan giveaway Gito a. Premye non moun nan se, nou vle wè kounye a? Kè m cho. Kè m cho, kè moun sa cho tou, you know? Paske ou pa konn kiyès ki ap genyen. Ou pa konnen ki moun. Kè nou twò cho, e sa k fè m poko vle montre nou. Premye moun ki genyen an, premye moun, paske chak bagay yo gon pri. Premye moun ki genyen nan giveaway Gito a. Non l se, non moun sa, moun sa rele, kè m cho tou wi, serye, m ta renmen konn ki moun tou. M ta renmen konn kiyès ki genyen kòb sa. M ta renmen konn ki moun. Fèmen je, m pral montre nou non moun nan, ok? Non moun nan, non moun ki premye pou giveaway Gito an, non l rele Voltaire Eveline, ok? Non moun sa, li se Voltaire Eveline, li se premye moun ki genyen pou giveaway Gito an. Paske, sa k fè li premye, paske li voye anpil moun, e tout moun yo make sure ke mwen te di sa nan videyo giveaway lan. Mwen di konsa, make sure ou text anba videyo giveaway mwen fè lan, please. Mwen te di sa, mwen te di konsa ke make sure ou text anba videyo giveaway mwen fè lan, e la pou voye moun nan tèks non, ok? Enben se sa l te fè, li voye nenpòt prèske 200 konbyen moun sou non l ki make men non l Voltaire Yveline ki voye m. Enben se li menm ki premye ki genyen 100 dola ameriken, ok? So, men non moun nan. Nou wè l byen, m pa konnen si nou wè l tèt anba oubyen, I don't know. Hold on. Yeah, li rele Voltaire Yveline. Voltaire Yveline ki premye, ki genyen 100 dola nan giveaway la, ok? Voltaire, please, text mwen. Text mwen sou Instagram. Text mwen sou Instagram, ok? M pral pati pou dezyèm moun nan. Sa e premye moun nan, mwen voye papye sa lòt bò. Nou wè premye moun ki genyen nan giveaway lan, right? Non l se Voltaire Yveline. Voltaire Yveline 49. M kwè se non sa li mete sou YouTube lan, ok? Mèsi Voltaire Yveline pou tout moun ke ou voye subscribe channel Gito an. Mèsi anpil. M apresye sa, ok? Ok, so nou pral pati pou dezyèm moun ki genyen nan giveaway Gito lan. Dezyèm moun ki genyen nan giveaway Gito lan, dezyèm moun nan se, ou vle wè? Kè m cho tou, m ta renmen wè kiyès, you know? Ok, so dezyèm moun ki genyen nan giveaway Gito lan, non l se Francia. Francia, m panse ke ou menm ki ta premye, paske lè m fèk kòmanse giveaway lan, m wè anpil moun voye ou voye. M te gentan di, woy, Francia ap premye. Serye, mwen te di sa vre. Men non, non l se Francia. Non l se Francia. Ou dezyèm nan giveaway lan. Ou gen 70 dola, paske se sa mwen te di. Ou gen 70 dola nan giveaway Gito a, ok cheri? Kisa w ap fè? W ap text Gito sou Instagram. W ap text Gitane sou Instagram. Make sure ou text mwen, please. Men non an ankò. Francia ki genyen 70 dola nan giveaway Gito lan. So, mèsi anpil pou patisipasyon pa w, ou te patisipe nan giveaway Gito lan. M panse w ap travay pou ka premye ankò. Paske m panse w t ap premye. Paske ou te voye anpil moun. M pa konnen w vre non cheri, but m konnen w nan social media, ok? But ou fè anpil efò, paske m panse w t ap premye vre. But ou dezyèm kanmenm. Ok. Mwen sot site non de moun ki voye m premye ni dezyèm. M pral pati pou twazyèm moun nan. Twazyèm moun nan ki gen nan giveaway Gito lan se, m pral ouvè papye lan. Paske m te di nou sa, m te di nou make non yo nan papye, ok? Ok, so, twazyèm moun ki gen nan giveaway lan. Bon, men lòt moun ankò, mwen te mete anfas Francia. Francia, m te mete moun sa anfas ou paske de moun sa yo t ap bat sou giveaway lan. Yo voye anpil moun, yo voye anpil moun sou giveaway sa, serye. Yo make anpil, tout kote m pase m wè Clara, tout kote m pase m wè Francia ki voye m, Clara ki voye m, m di, wow, de moun sa yo pral nan goumen. E poutan, sa m te panse a genlè pa sa. Twazyèm moun nan se Clara. Twazyèm moun ki gen nan giveaway lan se Clara, li fè 50 dola. Ok, Clara. Clara, ou twazyèm nan giveaway lan, ok cheri? So, mèsi dèske w te patisipe nan giveaway Gito lan. Mèsi anpil. M apresye sa. E m panse ke w ap patisipe nan lòt giveaway m ap fè lan pou travay, pou ka, m pa konnen, chache yon plas pou pran. Mwen menm se premye mwen menm, m pa renmen dezyèm mwen menm. So, Clara, please cheri, ou fè 50 dola nan giveaway Gito a. Kisa w ap fè? W ap text mwen sou Instagram. Text mwen sou Instagram pou nou ka pale. Twa moun sa yo. Mwen moute nou nan kamera lan. Non, premye moun nan se Voltaire Yveline. Ou gen 100 dola ameriken. Francia, ou dezyèm nan giveaway lan. Francia, ou gen 70 dola ameriken. And then Clara, ou gen 50 dola. Kisa n ap fè? N ap pral text mwen. Twa moun sa w ap text mwen sou Instagram pou nou ka kominike kòman n ap fè l. Si w ap viv Etazini, w ap ka jwenn ni sou Cash App, ok? Si w ap viv Etazini, youn nan moun sa yo, n ap jwenn ni Cash App. Si ke w ap viv nan lòt peyi, w ap jwenn ni nan Western Union, ok? Thank you. pou 3 moun sa yo ki chanpyon. M kontan, m bat bravo pou nou. Paske nou genyen nan giveaway lan, ok? Paske 3 moun sa yo travay di, paske si w rive nan level sa, premyè, dezyèm, twazyèm, se paske ou travay di, ou fè anpil moun, ou pale anpil moun de Gitane. Mwen apresye sa. Mèsi anpil pou sipò, pou love ou, pou kouraj ou, ok? E m panse ke nan lòt giveaway lan, n ap travay di pou nou fè menm jan ankò. Kisa k pral pase ankò? Gito gen pou l fè yon lòt giveaway ankò. M pral fè lòt video a pou m ka pale de lòt giveaway m ap fè a. Mèsi guys pou sipò. Thank you, thank you so much. Pa bliye depi w vin sou channel Gito an, sa w ap fè, w ap subscribe channel lan, like, comment. Toujou kite kòmantè pou Gito, paske mwen renmen sa. Mwen renmen lè m ap li kòmantè, nou fè kè m kontan. And then nou p ap kanpe, n ap travay toujou. Bye, I love you.